Medam, mesye, bonjou, bonswa, sa pral depann nan kilè w tonbe sou videyo sila. Nou konnen l deja, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. Ebyen, aprè anpil pale anpil, kouri moute desann nan komin Sen Lwi di Nò, zòn Bèje, ke yo ta retwouve yon sen nan lakou lakay yon moun, ebyen, sen an soti nan syèl li tonbe. E nou konnen li deja, ase souvan, se toujou konsa yo jwenn sen, se pa chache moun al chèche l, men se tonbe nan lakou lakay li. Nou menm, men kòm dabitid, nou pa renmen pou n ap repete sa moun ap di, ebyen, nou te ale nan sous la pou nou te ka jwenn avèk mèt afè a, pou ta ka fè yon ti kozri ansanm avè nou. Ebyen, nou ansanm avèk mèt afè a, e ban m salye mèt afè a yon fason pou mèt afè a kapab pale avè nou. Frè m, zanmi m, kòman nèg ye? Nou anfòm, nou pa pi mal. E ou menm, kòman w ye? Wè, nou anfòm, nou anfòm, e fon ti pale pi fò pou moun yo kapab tande. Ou se kiyès? Non pa m, ti sinon mwen gen yon non k rele Ti Je, men bon non m se Fredny. Fredny, Fredny kisa? Fredny Louis. Fredny Louis. E nou nan zòn Bèje la, lakay ou a, wi, yo di ke lakay ou a la, ou jwenn, ou leve ou jwenn yon sen. Wi, mwen leve mwen jwenn yon sen nan inè di maten pandan m ap fè yon liminasyon nan lakou lakay mwen. Paske m se yon moun ki fè mistik, ki sèvi mistik. Pandan m ap fè liminasyon an, epi gon ide ki di m voye zye m gade pou m wè. Pandan bò la, m ap fè liminasyon an, ide m di m voye je. Kounye a, pandan m voye je, kounye a m wè bagay la apiye, la menm epi gon yon vwazen. M gon vwazen ki rete bò kote m nan la, epi m rele l. M di la kilè bagay sa ye kèk baka, kounye a lè m rele moun, men depi nan minwi, gon van k ap vante avèk yon seren k ap bay. La menm seren an fin pase, m kouche anndan gon vwa ki di m leve vin limine. Malgre gen popilasyon ki di konsa se pa sen l ye, gen moun ou konnen. Ou konnen gen Ayisyen fò yo pale, gen moun ki di se achte y achte l, gen moun ki bay tout pawòl pa yo, men si m ap bay manti, se bay Bondye m k ap konnen. Paske m gen dwa bay pèp la manti, men m pa ka bay Bondye manti. Ben, ok, men gen moun ki di konsa, yo te wè yon bagay nan syèl la, nan anviwon 9, 10 è, se tankou se yon ti avyon, men lè l rive nan zòn isi a la, yo te vin pa wè l ankò. Èske se menm se sa? Menm swit la. Annapre, briz van vin vante, annapre vin ba yon seren, epi vin depoze. Ok, men se nan espas sa? Se nan espas sa. Se nan espas sa la. Ok. Men gen yon foto ki ap sikile, se li anndan kay kounye a. E ki pwosesis ou te fè pou te antre sen an lakay ou? Bon, lè m ap leve l, m voye don pè savann pou sakre l, kon fini m pran l, m leve l. Ah, ok. Ebyen, ou ka akonpanye nou pou montre nou kote ou dispoze li. E vwala nou andedan kote mesye a li menm li dispoze sen sila kote li te fè sakre li pa yon pè savann pou te leve li te mete andedan lakay li. Nou ap gade nou wè son sen ki son fi, son fi ki a kouwòn li. E vwala. Se konsa, se konsa sa ye. Ou ka pase bò la pou nou ka fon ti kozri. Eske ou pa genyen yon non pou sen an? Non pa l se Filomiz Pierre. Filomiz Pierre, se Filomiz Pierre. Nou konn tande non sen sa, sitou nan Boudmen Limonad. Boudmen Limonad, yes. Se la sen sa li menm li ye. Men kounye a la ou genyen l e kounye a ki dat kòmsi ou ta kapab pran pou selebrasyon sen sila a? Bon, dat li se 9. 9 jiyè. 9 jiyè. Wi, se nan dat sa, nan inè di maten ou di ke ou te retwouve li? Wi. Wi. Ebyen, e si w gen mesaj pou voye bay moun, paske anpil moun konnen pral anvi pou vin vizite sen an, e kòman kondisyon yo ye? Bon, tankou lè moun nan li menm li vin nan sen an, moun nan fè demann, li fè demann, ou bezwen 10 dola ou fè demann, kote l tonbe a ou peye 100 goud, annapre nan sa ou li menm vin ba ou, li ba ou, kounye a w ap vin peye sen an. Wi, w ap vin revèse li. Wi. E se konsa l ye. E ou nan zòn Bèje, anwo, anwo nèt zòn. Bèje nan Kakao. Nan Kakao, zòn anlè tèt mòn, e lè w moute mòn Bèje. Ase mwen m te pase bò legliz katolik la. Wi. Se la ke m te pase. Yeah, e pou frè mistik ou yo, menm jan avè w, kisa w di yo? Bon, m di sa valoure pou tout oungan, pou tout manbo. e pou tout sèvitè, pou tout Wonsi Kanzo, Savaloure. Mwen mande Bondye pou ba yo fòs avèk kouraj, pou toujou mete fòs nan feblès yo. Wè, se sa, ebyen, e, bon, m pap di w, m pap di w mèsi non, paske se ou ki gen sen an lakay ou a, nou te oblije vini nan sen an, mwen menm, E sen an gentan wè m fè travay pa m nan pou li. Sen an a vin, a vin pote, a vin pote, w ap vin peye m sen an. Sen an deja tande m e pou l vin peye m. E si w ta gen yon dènye mo ou menm ou t ap lanse e sitou pou tout moun ki nan mistik, ki nan e pou pelerinaj yo, e pèleren yo dizon, e kisa l t ap ye? Bon, tankou tout peleren, peleren, pelerèz e tout sèvitè sen yo, mwen mande pou yo tout lapriyè, lapriyè, kenbe fèb, pa lage. Wè, se sa l ye. Wè, nan kad verifikasyon toujou kesyon sen ki tonbe nan zòn Bèje a, ebyen nou genyen mesye sa li se youn nan temwen sa ki fèt la, temwen evènman, ebyen n ap pran plezi pou nou fon ti tande mesye a avèk anpil atansyon paske mesye a se temwen sa ki pase a. Vye frè kòman nèg ye? Mwen trè byen gras a Dye e ou menm? Yes, nou anfòm gras a Dye e ou kap di nou kiyès ke w ye? Bon non pa m se Lorvensky Destiné, abitye Bèje. Ok e ou temwen, temwen orikilè sa ki te anm pase a, e bagay sen an e kòman ou ka eksplike nou sa? Bon, m ka ede nou yon fason, m pa ka ede nou a 100 pou 100 paske se mwen ki temwen. Kidonk li te, m te lakay la lè li vini, li rele m, li di m, Teleko vin wè yon mirak. Lè m te lakay mwen la m parèt, lè m vini, li moutre m sen an, li di kilè son bagay ye. Se lè nou vin avizaje, nou wè non an make, nou di son sen ye, ay se mwen ki te temwen. Wè, èske nan moman sen an t ap desann nan, èske pa t gon efè ki fèt kanmenm pou n te santi yon bagay? Wi, efè m te santi, te gen van epi te gen yon ti briz van, apre vin ba yon ti seren lapli. An menm tan tou, lè ti seren lapli a pase, Manbo a just rele m, vin gade yon mirak. Lè m vini m wè se sen. Yeah. Wè, gen anpil moun ki kòmanse ap vini pou vin gade sen an. E pou nou menm nan zòn nan, kòman nou konsevwa sa, e piske nou gon sen ki tonbe nan zòn nan? Enben mwen m byen kontan paske pou li vin avèk onè, pou li soti ak respè epi tou pou li ede zòn nan san bri, san kont, san malè, san danje. A yo di m sen an tèlman lè l ap desann li te kraze menm fèy bannann wi. Bon, gen 3 fèy bannann ki kraze wi. Wi pase yo di m gen fèy bannann. Gen fèy bannann ki te kraze. E vwala se nan espas sa la li te tonbe e ke mesye a te jwenn li apiye la. Antouka mèsi paske nou te pran responsablite nou pou nou pale enpe de sa ki te pase a. Enben dakò, mèsi.